ekate, ekate de pozisyon. Yo fè tout moun kite espas Lablèn. Sitiyasyon ki vrèman kritik a Mibalè, tantativ devazyon, yon polisye deja pèdi lavi li nan tantativ sa Blaise, ankò yon fwa, yon polisye ki pèdi lavi li. Men jiska prezan, lè n di ankò yon fwa inite Ench lan ki vini la an ranfò, li gen ke 4 polisye ladann tou. Li gen ke 4 polisye, e a distans nou kapab gade Blaise genyen e se dife sanble ki anndan prizon an. N ap gade 2 prizonye tou ki sou tèt prizon an, kote m ye la m ap gade yo a distans. Genyen 2 prizonye ki anlè a sou tèt prizon an. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Non frèm ann ale ou mirbalè ann gade ajou byen plis de presizyon de sa Martial Joseph tap di a. Blaise kite m di w mwen menm mwen au cœur de l'événement devan prizon menm devan prizon Mirbalè a kote ke genyen tantativ devazyon ki tap fèt men lapolis pou kwè li la kap goumen anpil pou pran kontwòl sitiyasyon an paske genyen 2 prizonye ki te tante sove nan prizon an men ki pa gentan vakye lapolis genyen CIMO IDMO de preferans IDMO avèk polis administrativ genyen responsab komisarya tou nou kapab remake la ki a chemizèt Blaise. Ki yo menm deja pran kontwòl perimèt la pou anpeche ke anpeche anpeche ke prizonye yo sove. Men fò m di w lapolis deja bay anpil gaz nan perimèt m kapab di prizon an kote ke gen de prizonye anndan ki pran gaz men gen de moun tou ki rete ozalantou lapolis ap tante fè yo evakye. Ok genyen tou enfòmasyon polisye yon polisye ban mwen genyen yon polisye ki pèdi lavi li yon polisye ki pèdi lavi li ki deja mouri e se pa mwen mande si se yon udmo oubyen yon men se enfòmasyon ke yon polisye ban nou yon polisye ki ban mwen sa la genyen yon polisye udmo ki pèdi lavi li anndan prizon Blaise deja gen yon polisye ki pèdi lavi li genyen plizyè lòt polisye k ap fè tentativ la pou wè kijan yo kapab gen kontwòl sitiyasyon men kite m di w poko genyen prizonye ki kapab evakye ok. Ok lapolis lapolis fè kwè ke genyen 2 prizonye anndan prizon an tou Blaise ki ki genyen ki genyen zam nan men yo anndan an tou kap tire sou lapolis selon enfòmasyon lapolis ban mwen genyen 2 prizonye anndan an ki genyen zam nan men yo tou kòmkwa ki ta dezame 2 polisye ki genyen sa yo rele tir kwaze kidonk lapolis ap fè anpil anpil efò Blaise pou yo wè si yo kapab genyen kontwòl sitiyasyon an men jiska prèv di kontrè pa genyen. Pa genyen vrèman prizonye ki kochap. Pa gen sa, men te gen tantativ devazyon, ok. Men lapolis ki deja ou ka tande la, anpil detonasyon Blaise. Anpil detonasyon kote ke. Men te fè anpil pridans wi Banat. Wi, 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 anpil detonasyon paske lapolis ap tire e genyen tou de prizonye ki ame. Genyen de prizonye ki ame Blaise. Genyen de prizonye ki ame, ok. E fò m di ankò genyen yon polisye udmo ki deja pèdi lavi li. Enfòmasyon ke yon polisye pataje avèk nou. Enfòmasyon ke yon polisye pataje avèk nou. Genyen yon polisye udmo ki deja pèdi lavi li nan tantativ devazyon sa. E konsènan de prizonye, pa genyen ki viktim, pa genyen ki mouri, non, poko gen, pa gen sa? Non, pou poko kapab gen enfòmasyon anndan prizon an, paske sant kaseral la, li vrèman fèmen, li vrèman fèmen pou kwè li la, e polisye ki deyò yo pa gen aksè antre, e sa ki anndan yo pa gen aksè sòti pou evite 3 prizonye yo fon pote boure sou kou, ok. Men jiska prezan poko gen ranfò, poko gen ranfò Blaise, il n'est que Les udmo ki konn la, kounye a se boutèy k ap tire soti anndan prizon an, boutèy k ap tire soti anndan prizon an, Blaise. Boutèy k ap tire soti anndan prizon an tonbe sou polisye ki deyò yo. Ok, sa di gen de moun, gen de prizonye ki moute sou tèt prizon. Ok, sa vle di tout lakou prizon, tout prizonye nan lakou a, men soti nan perimèt, soti nan perimèt vil Mirebalais, li ankò difisil, m pa vle di enposib, ok, li ankò difisil, men èske efektif polisye m wè la pral kapab reponn avèk kantite prizonye. Men kite m raple tou, Blaise, prizon sa a, ki detni ladan l tou, nou kapab pale de ansyen, nou kapab di moun yo te akize kòmkwa ki asasinen Néhémie Joseph lan, Chandou, ki li menm tou nan sant sa a. Se la li ye, se la li ye, genyen dòt prizonye politik, genyen tou dòt moun ki anndan prizon sa a. Fò n site ke Chandou, genyen tou, nou konnen, gen chèf, nou ap raple ansyen chèf Lasalin nan tou, yo te arete nan vil Ench ki la tou, pou n site sa yo sèlman. Ok, se prizon ki genyen anpil gwo prizonye ladan l yo, Blaise. Men jiskaprezan, sitiyasyon an li kritik. Li kritik, men kite m raple w, prizon an li retwouve l nan yon perimèt kote gen plizyè koridò moun abite, kidonk si te pou ta gen prizonye ki ta sèlman sote mi al tonbe, l ap gen chans pou l chape poul li, paske prizon an retwouve l nan yon aglomerasyon kote ki gen moun. La a, n ap gade yon jenn gason k ap soti avè yon ti granmoun ki pran anpil gaz, Blaise. Yon ti granmoun ki ap kouri sot avè l la, ki te nan perimèt prizon an, ki abite nan perimèt la, ok, men ki pran gaz. ki pran gaz, ok, men ki sanble se pitit li k ap eseye sove avèk li pou evite bagay yo pi rèd. Men lapolis ap bay anpil gaz nan perimèt la Blaise, se fò n di anpil gaz, menm polisye yo pran nan gaz. Ankò, lenfòmasyon n ap raple, se yon tantativ devazyon nan prizon Mibalè a, ok, e genyen yon polisye ki deja pèdi lavi li nan prizon Mibalè a, men jiska prèv di kontrè, poko genyen, ebyen n kapab di evade, poko genyen evade, men gen fòt chans pou li kapab pè paske efektif polisye ki la a Blaise, se li vrèman minim e yo mesye manke ekip, sa w ap remake responsab komisarya ki avèk mwen nan perimèt la, se a chemizèt li ye Blaise, se a chemizèt li menm tou l pran nan gaz, figi l nèt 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 e l pase pat ladan l, men k ap tante wè kijan yo kapab pran kontwòl sitiyasyon Blaise Peterson. Wi, n ap raple, n ap rete avè w Bana, n ap rete avè w, wè, n ap rete avè w vrèman Masè se sa, Radyo Mega. Nou n ap rete ansanm avèk ou. Men enfòmasyon Bana pou moun ki apèn konekte Radyo Mega, yon ti rapèl pou moun yo ou Mirebalais, gen sa n rele yon tantativ devazyon k ap fèt nan prizon sivil Mirebalais a. An tèm de bilan, an tèm de done, kisa l ye an tèm de rapèl Bana Daniel? N ap raple ankò yon fwa se tantativ devazyon ki fèt nan prizon Mibalè a Blaise. Genyen yon polisye ki deja pèdi lavi li, ki pèdi lavi li epi yo dezame plizyè polisye anndan prizon an. Kidonk gen de prizonye ki ame anndan prizon an. Men pou kwè li la, se udmo, pandan m ap pale avè w la genyen wòch ak boutèy k ap tire soti anndan prizon an pou vin deyò Blaise. Soti anndan prizon an, de boutèy, boutèy plastik kou boutèy fayans, genyen tou wòch k ap tire. Polisye yo k ap eseye mete yo akouvè. Men kite m di w tou, gen anpil polisye la, manke materyèl tankou pa gen kas, polisye ki pa menm gen inifòm, paske w pa konnen yo p ap konn si se polisye, paske gen de polisye la ki gen zam nan men yo, se mayo jeans ki sou yo Blaise. Kidonk gen polisye ki pa t sou pòs ki vini rapid an ranfò. Men kite m di w ankò pou la nasyon se ke lapolis, le kò udmo wi Blaise, yo manke ekipe, m ap gade plizyè polisye la se 12 ki nan men yo. Plizyè polisye udmo se 12 ki nan men yo, sitiyasyon ki kritik. Poutan gen de prizonye anndan ki genyen lòt zam ki te nan men polisye APENA yo ki nan men yo anndan, tankou 9 milimèt, tout sa yo ki nan men de, m ta di de prizonye. Men lapolis jiskaprezan ki tabli yon perimèt de sekirite, yo tabli yon perimèt de sekirite nan limit soti komisarya a, yon lòt perimèt de sekirite devan plas la, yon lòt perimèt de sekirite nan kwen prizon an, yo mete li an boukliye de 3 twa, ok, men jiskaprezan poko gen ranfò. Nou konnen ta dwe jwenn ranfò ki soti Ench, e Ench w ap bezwen 2 zè tan a machin pou rive la Blaise, ok, e se la ki gen bakòp ki ta dwe vin ba yo ranfò, ankò Beladè w ap bezwen 1 è tan pou rive la, ankò ki ta dwe vin ba yo ranfò, men il n'est que inite udmo ki konn la Mibalè a ki la k ap eseye fè anpil tantativ pou gen kontwòl sitiyasyon an, epi genyen tou polis administrativ yo ki la. La a gen yon polisye k ap eseye fè yon aksyon, sanble genyen yon tantativ pou mete dife anndan, genyen pou de prizonye ki sanble ap mete dife anndan, men fò m di w polisye m ap pale la yo, yo poko gen chans antre anndan Blaise, yo poko kapab. Ok la a mesye ap tante, men kanndè ap tante kraze baryè a Blaise. Polisye yo k ap mete yo la a kouvè, polisye yo k ap mete yo a kouvè, nèg yo k ap tante kraze kadna e wòch. Ok, anndan gen gaz tou Blaise. Anndan an, prizonye yo gen gaz nan men yo, yo lanse gaz. Y ap lanse gaz sou polisye yo deyò tou. Prizonye yo gen gaz nan men yo tou. Men gon gaz yo lanse la ki pa pete. Yo lanse gaz, tire wòch, y ap tire wòch sou polisye yo Blaise. M di w ankò yon fwa, prizonye yo gen gaz lakrimojèn nan men yo, yo lanse yon bonbòn gaz sou polisye yo deyò a, men Dye swa lwe, gaz la pa eklate. Kidonk se sa k fè polisye yo pa pran nan gaz. Men n ap di tou Bana, yo gen materyèl nan men yo tou piske gon polisye ki mouri. Sa di yo gen zèd nan men yo tou. Wi, yo gen 9 milimèt, yo gen 12 nan men yo. Ok, yo gen 9 milimèt nan men yo. Men kounya Bana, se polisye ki te anndan deja yo dezame oubyen kote zam sa yo soti? Ou gen enfòmasyon sou sa? M pa konprann non. Non, èske se polisye ki te deja anndan perimèt la ki te pre yo, yo dezame ou dimwens kote zam sa yo sòti, yo gen nan men yo anndan? Se de polisye ki anndan an, yo dezame, èske te gen lòt zam m pa konnen, men jiska prèv di kontrè te gen polisye APENA yo anndan an, se yo yo dezame. Polisye APENA yo, yo dezame yo, yo pran zam ki nan men yo. La a genyen detonasyon Blaise, genyen anpil detonasyon la. Bò kote lapolis oubyen anndan bò kot prizonye yo? Tir sa yo se pa lapolis Blaise. Se anndan prizon. Ok, tir sa yo se pa lapolis, se 2 prizonye k ap tire la. Lapolis k ap eseye rekipere ti bokit gaz lakrimojèn ke yo menm yo te genyen an. Ok, y ap eseye wè la si yo ka pran kontwòl sitiyasyon. Polisye yo k ap mete yo an pozisyon de gad, k ap mete yo an pozisyon de gad, men de tanzantan ou tande yon bri nan baryè a kòmkwa prizonye yo k ap tante kraze baryè a. Men èske si yo kraze baryè a yo pral ka sòti? Men non. Paske polisye yo, yo an pozisyon de gad nan gad la. A distans ou ka tande l Blaise, gen ranfò k ap avanse la a. Èske se Ench pou Pòtoprens? Ap gade, genyen yon inite k ap vini la an ranfò. Ok, nou pral eseye idantifye pou ou rapid Blaise. Se Ench. Ench k apèn rive la Blaise. Se ranfò, Udmo Ench, Udmo Ench ki apèn rive an ranfò. Udmo Ench ki apèn rive an ranfò la Blaise. N ap gade la, n ap gade la, mesye yo ki ap avanse. Mesye yo ki ap avanse. Yo mete pye yo atè. Se Udmo Ench, Udmo Ench ki apèn rive la an ranfò. lòt inite ki soti Ench k ap avanse. Ou ka tande anpil detonasyon, Blaise. Ou ka tande anpil detonasyon. Ou ka tande anpil detonasyon. E lapolis ki mande nou pou n kite espas la. Wi, n ap kite pandan n ap enfòme moun yo plis. N ap eseye kite espas nou ye a pa mezi de sekirite. Lapolis ki ap.